Good morning guys, bonjou bonjou. Ok, nou te nan zòn sa deja yon lè. Li rele Mòn Mimi. E jodi a nou sou lòt bò a. Tankou m ta ka di nou te sou lwès, kounye a nou sou lès de mòn nan. Look at this view you guys. It's really nice. Anpil kote m montre nou, m toujou di videyo pa fè li jistis. Men zòn sa, se yon zòn ki gen anpil mezon ki konstwi ladan li. Moun yo achte anpil tè nan zòn nan pou fè konstriksyon. E from what I understand, se pifò moun ki soti Pòtoprens, anpil dyaspora, etc. Men pifò tè yo achte men yo pa sèvi. E moun k ap gade tè yo, tout fè mayi. Yo fè mayi, mete kèk bagay sou li. Mayi, patat, e pitimi, pwa kongo. E yo degaje yo, yo travay. E Ayisyen an di w li pa gen tè pou l travay, se sa fè l pa travay latè. Oubyen leta pa sibvansyone l, bagay yo twò chè, yo sesi, yo sela. Wi, tout sa ka gen yon verite ladan l. Men mwen menm, m ta pito fè 2 mwa ak yon moun sou yon tè. Olye m al Sendomeng, m kite moun ap pase, ap fè m pase mizè, jan m wè bagay yo ap fèt la anba. Bagay yo vrèman santi kri nan men nou la. Bagay yo vrèman mangonmen. Moun nan gen tè l, li vann tè a, pa vre Sam? Li vann tè a pou l fè paspò, pou l achte tikè, pou l pran bato pou l al Sendomeng. Pou l fè kisa, daprè ou menm? Al, e tè a, y al fè lòt bò ankò wi. E menm tè a, yo pa t vle fè lakay yo a wi. Y al fè Sendomeng nan. E yo menm, egzakteman li menm y al travay lè yo rive lòt bò a. Ki vrèman. Mwen menm, m rive nan yon pwen, m sanlè pa di anyen nan koze ayisyen ankò. E se nan peyi a m ap viv, e m destine pou m viv ladan li paske se chwa pa m. E pa gen anyen ki ka fè m chanje lide m sou sa paske se destinasyon m. Men, lè w panse byen, nou mechan ak tèt nou wi. Nou mechan ak tèt nou anpil. Nou pa respekte tèt nou, nou pa respekte moun, nou pa respekte grandèt yo ki te la anvan n nan, nou pa respekte anyen, anyen, anyen. Sa sèlman nou leve nou jwenn tout moun byen, nou ta renmen byen konsa tou, men san nou pa konnen ki kantite travay ki fèt nan byen moun nan, kote l rive jodi a. Ameriken gen yon mòd li di w toujou wè gazon kay vwazen w pli vè, men w pa konn ki kantite kòb li koute li pou l wouze gazon sa, pou l pwòpte gazon, pou l kenbe l bèl e pwòp konsa. Nou wè Sendomeng bèl, Sendomeng gen tout bagay nou ta renmen genyen, men se travay Dominiken travay tè a, yo fè yon seri de sakrifis e yo fè yon seri de malveyans tou paske yo pran nou, yo fè n al travay, anpil fwa yo pa byen peye nou, men nou fè travay la ba yo paske nou menm nou nan plis nesesite, nou pran ti kòb la nan men yo. Men nou mechan avèk tèt nou, paske lè n kòmanse konprann klè lòt bò a, nou kite liks swadizan bouche zye nou. Pou pa fè nou wè pi gwo foto a, ki se tounen lakay ou, mete men avèk frè w, sè w pou konstwi peyi pa w la tou pou fè l menm jan avèk lòt bò a. Sendomeng pa t leve jodi a, ou gade wè li vin bèl, ni Chili, ni Brezil, tout se travay moun yo travay. Hein, ou pa ka chita pou panse ou menm paske se pitit tè w ye pou tè a te gentan kite gran choz pou ou, tout moun se travay travay, yo pa fè nou kado anyen. Anyen yo pa fè kado. Men nou gen espwa la manne du ciel toujou. Tèlman y ap ban nou seri de istwa de la manne. N ap tann la manne du ciel tonbe nan men nou. Pa gen la manne du ciel non frè m, se travay li ye wè. Suè.